Frè e sè byeneme, Bondye beni w. Pasaj pou jodi a antre lakay ou avèk zanmi w, frè w, Apot Delly Appolon. Nou pral li ansanm, ke Bondye kapab geri w, ke Bondye kapab delivre w, ke Bondye kapab restore w, ke Bondye kapab chase tout demon ki te ka vini nan lavi w. Ke Bondye kapab fè mirak, dè sin, dè pwodij pou ou. Ann nou li ansanm Sòm 91. Sòm 91, moun ki chèche pwoteksyon bò kote Bondye ki anwo nan syèl la, moun ki rete kache anba zèl Bondye ki gen tout pouvwa a, ka di Senyè a, se ou ki tout defans mwen, se ou ki tout pwoteksyon mwen. Ou se Bondye mwen, se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Se li menm ki p ap kite ou pran nan pèlen, ki p ap kite maladi ki pou touye w tonbe sou ou. L ap kouvri w anba zèl li, anyen p ap rive w kote w kache a. L ap toujou kenbe pawòl li, se sa ki pwoteksyon w, se sa ki defans ou. Ou pa bezwen pè bagay k ap fè moun pè nan nwit, ni kè w pa bezwen kase pou malè ki ka rive w lajounen. Ou pa bezwen pè move maladi k ap tonbe sou moun nan mitan lannuit, ni epidemi k ap touye moun gwo midi. 1000 moun te mèt tonbe sou bò goch ou, 10 000 sou bò dwat ou, anyen p ap rive w. W ap rete konsa, w ap gade, w ap wè jan y ap bay mechan yo sa yo merite a. Paske w pran Senyè a pou defans ou, paske w pran Bondye ki anwo nan syèl la pou pwoteksyon ou. Okenn malè p ap rive w, okenn mechan p ap ka pwoche bò kot kay ou. Bondye ap pase zanj li yo lòd pou yo veye sou ou, pou yo pwoteje w kote w pase. Y ap pote w nan men yo pou w pa kase zòtèy pye w sou okenn wòch. W ap mache sou lyon ak sou sèpan, w ap kraze jenn ti lyon yo ak eskòpyon yo anba pye w. Bondye di, M ap sove moun ki renmen mwen, m ap pwoteje moun ki konnen mwen. Lè l rele m, m ap reponn li. Lè l nan tray, m ap la avèk li. M ap delivre l, m ap fè yo respekte l. M ap fè l viv lontan. M ap fè l wè jan m ap delivre l. Amen. Mèsi dèske w t ap gade e koute pasaj pou jodi a. E pa bliye pataje, pa bliye like, pa bliye abòne, subscribe avèk chanèl nou sou YouTube pou pi bèl pasaj pou jodi a. Se te zanmi w, frè w, Apot Delly Appolon. Mèsi. A la pwochèn. Ke Bondye beni.